Paske m yon bèl timoun lanmou fèt avè l. Yon bèl sèvant Bondye a wi. Antouka, e sa k vin genyen, se yon travay ke m ap fè lontan. Konprann? Se yon travay ke m ap fè lontan. Sa vle di, e gen moun ki gade moun sou stil. Men jodi a, m prezante anfas w paske m konnen m pa bon. Konprann sa m di w la non? Menm stil mwen pa bon. Petèt m vle w pran sa k ap soti anndan m nan, petèt an konsiderasyon, petèt pi devan se li ki ka sove w. Konprann? Jezi vle sove w. Èske w resevwa Jezi kòm sovè w deja? Antouka, se yon gran pa kanmenm. Se yon gran pa kanmenm paske yo a pa gen anyen ladan l ankò. Koupe. Li bon, ou ak banm telefòn nan bay mwen. Li bon. Men levanjil la an detay. Nou pral rantre, nou pral rantre, nou pral rantre. Paske gen kote ou pral koupe, ou pral. Men levanjil la an detay. Ou vle m pa vle. Son pa soti? Son? M vle tande, li pa, ou pap janm tande vwa nan kamera. Men m ap vin vle tande si. Son ap soti. Nou pral fè espas pou nou rantre, li mèt sa. Wi, men w pa di yo, sa w gen talè a te fache konsa, pa kounya mwen koumanse ap souri. Men Jason tololo. Nou pral fè espas pou nou rantre. Men Steph tololo. Ou bon? Oubyen nou chanje, an nou chanje plan. Ay, ay, ay. Kite l la, mwen kite yo la. Nou pa, sa pa nou.